Dimitri, men sa n bezwen w konnen. Pa gen anyen k kapab epanye w. Pa gen anyen k ka lave w, pa gen anyen k kapab di ou pa gen responsabilite nan asasina. Nan 2 fason. 1, si se enkonpetans ou ki fè yo touye prezidan an nan men w, lalwa prevwa pèn pou ou pou sa. Si se pou enkonpetans, sa vle di ou pa gen kapasite, ou pa gen kalite, ou pa t kapab, epi yo ba w djòb la, otomatikman ladan l, prezidan an mouri nan men w. Si w se yon ajan sekirite, w ap sekirize yon moun, yo asasinen moun nan nan men w, lalwa gentan, e pa envante yo pral envante yon lwa pou ou, men lalwa di kisa k ap tann ou. Si se konplis, lalwa di sa k ap tann ou. Alòske nan tou de ka, ou gon responsablite Dimitri Herard. Pa gen moun ki pè w, pa gen moun k ap pè w. Se kriminèl nou ye, se pou nou asime, lè nou fin fè betiz la, nou asime konsekans li. Ou chwazi yon dat, 1, pandan yo atake Kenskòf, opinyon tout moun, epi se lè a ou menm ou vini avèk pou fè divèsyon, kounye a tout moun oblije ap chèche tande sa Dimitri Herard di. Pandansetan ou fè pati yon gang ki ap planifye kanaval, eksetera, kanaval fèt, nou nan kanaval, epi n ap fè divèsyon. Epi tout moun k ap tande nou se enbesil. Ebyen, mwen menm maten an m vin di w non. Lè m fin tande w, m fin analize sa w di, m vin rekadre w pou m di w 1. Gon bagay ou pa di peyi a. IRGPN nan, se tankou kò lame ke l ye. Se vre, li anba lapolis, men ki gen kòmandman dirèk prezidan. E ni direktè jeneral lapolis pa ka rele a yon ajan IRGPN pou l bay lòd san ke li pa pase pa ou menm. Si ou wè ajan IRGPN yo pa tire yon bal, yo fè zewo, enstriksyon an vini de chèf yerachik yo, de chèf yo. E premye chèf la, li se Dimitri Herard. Pèsonn moun pa ka mande pou ajan, menm prezidan an, si l ap bay yon ajan yon enstriksyon, se pa Dimitri Herard pou l pase. Sa vle di prezidan p ap kòmande yo dirèk. Se yon fason pou m di w, polisye IRGPN yo, ajan IRGPN yo, pa abilite pou yo resevwa enstriksyon de okenn lòt moun ke de Dimitri Herard. Enbesil la ap fè bagay la, gwayil la ap fè bagay la, nul la ap fè bagay la, li pa menm konnen kòman pou l fè mal. Ou pa ka ap fè mal, se pou fè mal la pou moun di waw, kèt, misye se yon nèg ki konn fè mal, paske l planifye mal la. Omwen, fon pran bal nan vant, ou menm kòm chèf ki te rive pou yo moutre w te nan konba. Pran bal nan pye, fè de twa nèg pran de twa bal nan pye, yon grenn youn pran bal nan tèt. Fon fason, moutre n, fè sèn nan, fè sèn nan, fè mizanplas la, ya konprann ke fòs la te siperyè, men te gen konfwontasyon, te gen afwontman. Ou di zewo. M pral raple nou, nou menm ki la a. Lòske Dimitri Herard ap prepare opinyon, ap prepare asasina Jovenel avèk ekip li yo, Prezidan Jovenel Moïse voye yon lajan, voye ekip sa, ekip Dimitri Herard pote yon lajan Marion pou al peye, m pa konn, nou ka bliye epòk bagay sa yo, paske bagay yo pase vit nan tèt nou. Mesye yo bay yon rapò, y al atake nèg Bsap yo. Men poukisa yo te atake nèg Bsap yo? Yo di nèg Bsap yo sanble nèg Jovenel, si yo pote boure sou Jovenel, nèg Bsap yo ka reponn. Premye sa yo fè, y al dezekilibre nèg Bsap yo, y al mete nèg Bsap yo fas a fas. Paske depi w di IRGPN ki atake Bsap, se kòmsi palè, e palè pa ka atake Bsap san lòd prezidan. M pa konn si n wè chema a. Bsap te okipe Mòn Kabrit. Prezidan an voye prè de 2 a 3 milyon de goud pou al peye Marion, anplwaye, moun ki t ap travay Marion. Nèg yo rive o kou de wout, lè yo rive anba Mòn Kabrit, yo fè yon estrateji, Dimitri Herard pran lajan. Lè l pran lajan an, premye sa l fè, imajine w, enbesil la wi, enbesil la nan yon djip blende, yon pikòp blende, ki pot lajan devan, li gen yon bakòp de 4 nèg ki dèyè a, sa ba w 8 nèg. Dans tous les pays du monde, pi gwo kòmando se 8 nèg li genyen. Yon gwo kòmando konsa, epi, li pa jennen pou l di, gen 40 nèg ki soti anba raje a. W ap pran kout bal, yon nèg ap vin touye w, vin vòlè lajan sou ou. Ou menm, ou gen mwayen pou rete vivan, epi se konte w ap konte youn, de, twa, kat, jous ou rive nan 40, ou wè se 40. Hein? Ou wè se 40 Dimitri Herard. Enbesil! Idyo Gwayil, ou wè se te 40 nèg, yo vin di w 40 nèg. Nèg yo moute, y al goumen a nèg Bsap yo. Y al fout kout zam sou nèg Bsap yo, yo kraze baz paske yo te bezwen enstale gang Kanara. Ok? Yo pran espas la, epi kounye a nèg Bsap vin gen pwoblèm avèk Jovenel paske Jovenel voye tire yo sou pretèks yo dezame, yo pran lajan nan men USGPN. Men tout se montaj la k ap fèt. Dezyèm kou ke m te bliye, Dimitri Herard fè pran madanm ni Vilaj de Dye. Lè l fin fè pran madanm ni Vilaj de Dye, yo fè Martine Moïse bay yon lajan. Se apre Martine pral konnen pa t gen kidnaping vre. Martine di Dimitri Herard, fò yo remèt lajan. Tout sa se opinyon, se planifikasyon asasina. Yon nèg di m li se espè, l ap rakonte jèbèdè sou tout rezo sosyo, li se espè, li te loreya nan sesi. Enben loreya w la pa vo anyen. Ou rete nan stad prejonpsyon de valè. Paske lè w pa ka konvèti la prejonpsyon de valè an valè reyèl, ou vin nil. Ou se chèf USGPN, gon gwoup nèg k ap pale panyòl ki vin lwe kay nan perimèt prezidan an. Etranje yo ye. Ou gon vip anfas ou, trè sansib, trè frajil anfas ou. USGPN pa al nan kay sa a pou mande moun yo pèmi sejou yo, nan ki misyon yo vini, ak kiyès yo ap travay, pou konbyen tan yo la. Otorizasyon, menm pèkizisyon nan limit kay prezidan ou ka mande otorizasyon pou sa. Paske se pa ayisyen yo ye, se de etranje k ap pale yon lang etranje ki nan perimèt kay prezidan. Sa pa di anyen. Ou okouran, Reginald Boulos kouri al lwe kay bò kay Jovenel, yon fason pou l ka kontwole, pou yo ka bay enstriksyon sou rantre, sou plan katografi, le vrè tèm, sou perimèt la. Ou se espè an ensekirite, ou se espè, se espè an ensekirite wi, epi l ap fè tèt li pase pou espè sekirite, epi sa ou pa di anyen. Epi nan sware, ou pral kanpe pou di m, o lè prezidan te rele w. No. Menm lè si w ap fè l, fè l yon fason. Fè yon nèg ba w yon bal nan pye oubyen bò vant, bò senti, ya moutre w ou gon rezon. W ap pase, kounye a w vin kanpe la, w ap vin ranse. Enben, mwen menm, antanke moun k ap fè rezistans, ni grangou, ni lajan p ap fè nou fè bak. Nou mande aske la cour d'appel de Port-au-Prince, les honorables magistrats, ke nou konnen lòske nèg rive nan cour d'appel cassation, gon minimum de sagesse ou vin gen nan men w. Nou mande majistra yo, nan kad enstriksyon afè Jovenel Moïse lan, ke gen de kriminèl ke sosyete a ap bay mikwo, ke sosyete a kenbe, ke sosyete a ap valide, nou mande ke la cour d'appel pèmèt ke moun sa yo al jije pa devan tribinal kriminèl. Pou nou pa gon premye, yon dezyèm, nou gon premye Jovenel, pou nou pa gon twazyèm, katriyèm, senkyèm Jovenel. Lè m di senkyèm Jovenel, se yon fason de pale. Sa vle di pwochèn prezidan k ap vini an, pou pa gen machandaj, paske ekip sa k la se menm machandaj yo pral fè.